paske fòk mwen kontinye travay la. Envite zanmi w, fanmi w, vin abòne, vin fè pati fanmi Mitchell la, nou pap regrèt. Ok mes amours, menm lè nou pa wè m, kontinye share, like, comment, ya, paske e tan m konn genyen yo, mwen pa vrèman gen tan sa yo ankò pou chanèl la, men mwen pap abandone, menm lè se chak 8 jou m ka lage yon 2 videyo, m ap toujou fè l paske mwen rive twò lwen pou m ta abandone. M ap envite nou al fè pati fanmi Seid Le Sage Production paske pou nou ka wè Orphelin epizòd 3, n ap wè Michelle ladan l. Fòk nou ale pou n al wè Michelle nou an k ap byen. Woy, fò m salye timoun mwen yo. M pa ka pa salye nou paske nou konnen se yon moun konsa m ye. M renmen nou tout. Fòk mwen toujou pase di nou ti bonjou. Pou nou ka pa dekouraje avè m, pou nou ka still toujou rete abòne. Ok my baby. Bon, m panse apati de semèn pwochèn, si Dieu veut, tout bagay ap ok. Tout bagay ap ok. M ap salye tout moun yo wi, m salye nou tout wi, m salye nou tout tankou yo di alawonnbadè. M salye tout moun an jeneral paske m pa fè pèsonalite jodi a. Men moun ki konn wè m lakay yo, yo pa wè m, mwen la. Mwen la, mwen pa konekte, mwen la, mwen pa abandone, mwen la. Kontinye voye je nou lakay la pou mwen, kontinye voye moun lakay la pou mwen. Men mwen la. Menm lè m pa la, menm lè m pa lakay lan, men pòt kay lan ouvri, voye moun lakay lan mwen. N ap, Michelle pa la, men Labèl la. N ap jwenn Labèl, se Michelle ki pa la. Ok, Michelle deplase, men Labèl lakay la, voye moun lakay la. Al abòne, al share, al comment. Ok, fè m konnen kòman m manke nou. Fè m konnen kòman nou renmen m. Ok, mes amours. Ciao, ciao, mis amores. Mouah. Mouah.